pa janm gen anvi voye anyen menm? Depi wè m fin konyen avèk yon gason, gason an fè m pa ka voye, mwen menm m pran dwèt mwen m foure anndan mounda m m voye pou kò m. Men e pa nan mounda w voye, nan koko w voye, kòman anndan mounda w la? Epi lè m gade m jwenn ti glisay la. Ok. Wè menm moun andeyò ap voye Letènèl. Ah! Apa. Apa. Sa vle di Fabienne, sa vle di Fabienne nan woule krèk tou. Kòman fè m pa nan woule krèk la? M pa gen gason ki pou ede m. M woule krèk mwen. An an, ki kaka djed w ap di m nan? Sa vle di depi w rete anndan la ou sou plimen la. Depi m rete anndan, m pa jwenn gason pou plimen m, m tonbe woule krèk. Ou kenbe krèk ou sasinen la kout dwèt. Tonnè boule m. M gen m fout w lo kout pye m fè w leve la. 500 goud, met sou 500 goud m al achte yon medikaman pou pran. Fè w kado 500 goud? An kounye a w chita la, w ap vann de bagay bò kote w, w ap vann gade pen, epi w ap mande m 500 goud. M gen dwa gen 500 goud la, m pa gen lòt 500 goud la m mete sou li. Non, pou m ta ba w 500 goud sa fò w ta renmen avè m, tonnè boule m. M ap renmen avè w. W ap renmen avè m? Wi. Maryolèn! M ap renmen avè w. Maryolèn! Tonnè boule m m ap renmen avè w. Ou sèmante? Wi. Ebyen lè m tounen m ap ba w 500 goud. Maryolèn, wè m ba w kòb la? Wè m pot kòb la pou ou? Pita m ap vin dòmi. Sa w di? Pa griyen dan ban mwen non, pita m ap vin dòmi. Oubyen kite m al a kòb mwen. Men, pita m ap vin dòmi. Ou manje lajan chango wi Maryolèn. Sa e kòb. M ap vin dòmi, reponn. M ap vin dòmi wi. M ap vin dòmi Maryolèn. Ah, wi, m ap fout. Ban m kòb mwen. Goudronye, chèf de goudron.